kle, daprè sa yo te konprann oubyen yo te di pou jwenn yon solisyon avèk kriz la. Dakò? Ariel Henry nan yon diskou tèt chaje di klas politik la, li pa vin siyen yon nouvo akò Jamayik, ni tou l pa vin pran dikte nan men pèsonn. Ok? Li vin chita la pou l pale ak Ayisyen pou tounen peyi a sou chimen demokrasi. Donk, si l pa vin siyen yon akò, tounen peyi a nan chimen demokrasi vle di l ap bezwen yon akò. Diskou a gen enkoyerans wi. Gen anpil moun ki wè diskou a chaje avèk awogans. Men l gen enkoyerans tou. Paske nou pa a lòdre konstitisyonèl. Nou pa nan lòd konstitisyonèl la. Si w pa nan lòd konstitisyonèl la, ou bezwen tounen peyi a nan chimen demokrasi. Chimen demokrasi vle di pou mwen, mete, bon, pa pou mwen sèlman, pou le dwa konstitisyonèl oubyen daprè dwa konstitisyonèl. Chimen demokrasi a vle di mete kanpe enstitisyon yo. Paske ou pap ka fè demokrasi san enstitisyon, se si. Chimen demokrasi vle di pou mwen tou, renouvle pèsonèl politik yo. E se sa k fè anpil moun konprann chak fwa w di demokrasi ann Ayiti ou vle di eleksyon. Non. A lenteryè oubyen anndan menm de demokrasi a, gen sa nou rele renouvèlman de pèsonèl politik yo. Se sa nèg isit konprann ki se demokrasi a, lè sa y ap pale de eleksyon. Men, dans la démocratie, ou wè le rôle des institutions. Sa vle di pou mete enstitisyon yo kanpe, w ap bezwen vrèman yon akò. W ap bezwen vrèman yon konsansis. Paske m pral di w ti pawòl. La konstitisyon di wi, aprè 1987, se yon grenn konstitisyon e konsèy elektoral pwovizwa n ap genyen. Aprè sa, l ap yon konsèy elektoral pèmanan. Sa vle di, le konsèy elektoral pèmanan, li ta dwe kanpe doubout. Pou l ta kanpe doubout, jodi a, pandan m ap pale a la a, li ta dwe yon konsansis, li ta dwe yon akò. E la ankò, ou wè Ariel, èske tèt Ariel dwat? La ankò ou wè Ariel pa koyeran nan diskou l la. Se vre l kraze, l blaze klas politik la, l joure yo. Men diskou a gen enkoyerans tou. Paske ann di tèt nou selon sa lalwa di, retounen peyi a a lòd konstitisyonèl, mete peyi a sou lòd demokrasi, vle di kisa? Vle di mete kanpe enstitisyon yo. Le Conseil électoral permanent se yon enstitisyon ki ta dwe kanpe. E jodi a ankò, pandan Konsèy Elektoral Pèmanan se yon enstitisyon ki ta dwe kanpe, Ariel Henry li menm ap pale de Konsèy Elektoral Pwovizwa. Sa vle di enstitisyon p ap kanpe. Mete kanpe enstitisyon yo ta vle di pou mwen, renouvle paleman an dans ses deux branches. Grenn bagay ki ka fè gen senatè, gen depite anba l rele eleksyon. E eleksyon ap soti anndan travay konsèy elektoral swa pèmanan oubyen pwovizwa. Nou konprann sa m di a? Ariel Henry di l denonse sèten aktè politik ki souvan vle pran pouvwa pou san yo refize ale nan eleksyon. Dayè, la li lonje dwèt li tout longè sou Montana. Dayè l di yo vle mete prezidan, yo vle mete premye minis san yo pa pase nan eleksyon. On ti nòt de rapèl. Ariel Henry tou pa pase nan eleksyon. A byen si, Ariel Henry, li pa t eli kòm prezidan. Ariel Henry prezidan, li premye minis, li minis enteryè, li minis jistis an kachèt. Pase m li se yon onb ki la, e m li pa anyen l ap regle. Ariel Henry tou pa t pase nan eleksyon. E l te soti nan yon moun ki te ilegal sou pouvwa, Jovenel Moïse. Sa vle di, sa yo se pa de diskou pou Ariel ta pote. M pa vle di sur la scène internationale, paske mwen menm m pa pran sa y ap fè a o serye. M vrèman pa pran l o serye. M vrèman pa pran l o serye. Dèfwa m gade bagay la, mwen tris. Men dèfwa m ka ri tou, paske yon peyi stresan. M ap chache yon psikològ, m ap chache yon psikyat omwen m fè yon emisyon la. Paske twòp moun fè depresyon, twòp moun strese, twòp moun malad nan peyi a. Donk chak fwa w ta tande Ariel, men ou konprann diskou a, w fè yon ti ri, l ta ede. A wi, yon moun ki fè w ri nan peryòd sa, e de moun ou ta dwe peye. Enhen. Depi yon moun gen kapasite nan moman la pou l fè w ri, l ap ede w viv pi lontan. Dayè Ariel di l ap travay pou monte yon KEP. Monte yon KEP vle di yon konsansis wi. Monte yon KEP vle di yon akò wi. Paske gen de bagay ki ta dwe gen yon akò ladan l. Yon akò pou ta monte yon konsèy elektoral pwovizwa, yon akò pou ta deside di, pandan konsèy elektoral pwovizwa sa moute, èske se Ariel k ap la oubyen se lòt moun y ap mete? Se akò nèt wi nou ta dwe siyen nan peyi a. Malerezman nou konnen m pa patizan de akò. Mwen m rete dans le respect strict de la loi. Ok? Men gon bagay.